Toutotan ou mete w piti lakay Bondye, se toutotan w ap beni. Toutotan ou desann ou, se toutotan l ap leve avè w. Toutotan ou desann ou toujou, l ap rive yon lè l di m p ap ka leve avè w ankò, m ap vole avè w. Se sa fè yo pa ka gen kontwòl ou. Se sa fè yo pa ka jwenn rasin ou. Paske rasin ou kache lakay Bondye. Èske n konprann sa m ap di a la? Imilite. Toutotan Bondye ap sèvi avè w, se mete w piti. Toutotan Bondye ap fè gras avè w, pa fè grandisè, pa fè frekansite, se desann ou. E m garanti w, moun ap sezi wè pwisans ou gen lakay ou. A gen bon, bon, mwen m wè la, sa, e pa sèl sèvant sa ki pral geri, mwen wè gen moun ki pral kanpe sou liy nan la, gen moun sa, amèn, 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 gen pastè pral touche, alelouya, gen moun la, Bondye pral sèvi ak pastè la, pou yo kapab geri. M santi legliz la pral transfòme yon fason ke ou pa ka konprann. Gen plis toujou. Gen plis lakay Bondye. Genyen plis. Gras ou se yon bagay lou ki kenbe mwen pa vle paske Alelouya! Se ou menm. Se ou menm ki Amen, amen, amen. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Se gras lakay Bondye. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Fò dyab la pa ka gen kontwòl ou. Fò l pa ka konprann ou. Fò l pa ka, fò l wè lè l wè w, se yon boul dife ki parèt. Konprann, lè l panse l ka fè pitit ou mal, lè l panse l kapab fè mari w mal, lè l panse l kapab fè plan, ebyen se plan pa l la k ap echwe, pa Bondye a apa. Lè lòm panse Jòb te fini, ebyen Bondye di monchè, piske w te dakò desann ou, piske w te pale byen de mwen, ebyen m pral leve w. E gade, gade, wè tout sa w te genyen yo, m pral miltipliye yo, ou pral gen plis. Tout sa w pèdi jodi a, pa okipe w. Tout sa w rate jodi a, pa okipe w. Tout se bagay pasaje ke yo ye. Men gon lè k ap rive, Bondye pral beni w alekstrèm. Pa fè tenten. Pa fè tenten, pa fè tenten, pa fè tenten. Paske lè Bondye ap leve w, ou konprann, l ap leve w, l ap leve w. M sonje te gon lè, ou konprann, m pa t gen madanm. Tout moun, tout moun te pè m avèk madanm yo. Paske yo panse m ka file madanm yo. Avèk ti jèn, avèk jèn chen nan legliz la, ou konprann sa m di w la. Men m di Bondye, m konnen w ka ban m pa m nan. M konnen, m konnen w ap ka chèche pa m nan pou mwen. M konnen m yon jou desanm, m kanpe m di pastè Raymond, m ekri lèt sa. M di lòt ane lè konsa, fò m gen madanm pa m. Epi, lè m fin ekri lèt la an 2018, epi m santi Bondye ap flache m kèk ti bagay an 2019, epi fiyanse a vin wè m anndan legliz la. Pastè Jè di fiyanse a, gade, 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 m bezwen pou w rankont kòman m kanpe la, m bezwen pou w chante pou mwen. Èske l nan sa fè m nan? Fiyanse a di wi, m pa gen pwoblèm, pas, m ap chante pou ou. Epi fiyanse a rive, li chante. M di, o Senyè, jan m te bezwen yon adoratris, jan m te bezwen yon chantèz. O ayayayayayayay, kanpe sou pye w non, kanpe sou pye w. Gade, lè Bondye fè bagay la, fò w dakò l fè l, fò w temwaye l fè l. O yes! Epi, an 2020, nan menm desanm nan, mwen marye le 20 desanm, alelouya, 2020, nan kovid la, nan figi kovid la. Alelouya Bondye beni m li marye m li banm 3 pitit ke le senyè beni w Bondye ka beni w aswè a Bondye kapab leve defi a pou aswè a kèlkeswa defi w genyen ou mèt vin kote l ou mèt ekri lèt la bay pastè lap leve w an dinite ke le senyè vous benisse.